Pandan vayb, chalè fè sèks fanm nan vin moute l, li mande w pou akselere nan penetrasyon an. Epi baww! Se menm moman ou tou ejakile. Pandan w kite anvi feeling plumen fanm sa nan wout. E nou deja konnen depi yon fanm anvi flanbe, ou pa ka ba l sèvis, kòman fanm sa ap santi l enève. Sitou kounya pi mal, ou kòmanse, ou pa fini. Lè sa, fanm sa santi li ta devore w menm moman an. E nan moman sa, ou menm gason an, ou santi w vrèman wont koz ou pa rive satisfè fanm sa. Ou gentan voye, bò vin mòl, ou pa ka fè anyen ankò. Men w ap poze tèt ou kesyon, ki rezon ki fè bò toujou vin mòl aprè ke w fin ejakile? Ebyen kite m di w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, paske jodi a mwen pote pou nou ki rezon ki fè bwa yon nèg toujou vin mòl depi li fin voye. Men avan mwen kòmanse, m ap rekòmande nou pou nou abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou n pa rate youn nan dènye videyo m yo. Majorite nan nou k ap swiv Sediksyon Wot Tansyon, nou konn abitye al nan relasyon seksyèl deja. Men nou souvan remake depi yon nèg fin ejakile, bra li vin mòl, li pa ka fè anyen ankò. Malgre bouboun nan konn griyen devan bwa nèg la, li toujou rete san reyaksyon aprè yon ejakilasyon. Lè sa a, ou poze tèt ou kesyon, kisa ki koz? Ebyen rezon ki koz bwa yon gason toujou vin mòl aprè yon ejakilasyon, se paske gason an atenn yon peryòd ki rele peryòd refraktè. Pou moun ki pa konnen kisa peryòd refraktè a ye, se peryòd imedyatman yon nèg fin ejakile, bwa nèg la vin delala. Dire pou yon nèg rive atenn peryòd refraktè a diferan kay chak gason, paske li varye selon laj moun nan, kalite eta sante moun nan, kondisyon fizik li, epi selon nivo anvi gason sa te genyen, elatriye. Se youn nan rezon ki fè ou remake depi nèg la anvi twòp, l al fè sèks, menm 5 minit li pa fè, epi boum! Li tou voye. Gen 3 rezon ki fè bwa yon nèg dwe toujou mòl aprè yon ejakilasyon. 1, Sèvo a libere yon òmòn ki se yon newotransmetè ki rele dopamin. 2, Gen yon òmòn ki sekrete aprè ou fin fè sèks ki rele testosterone. Òmòn sa a, se testikil gason an ki sekrete l. Sa yo rele boul grenn gason an nan langaj kreyòl la. 3, Gason an gen yon lòt òmòn ki sekrete ki rele pwolaktin. Se yon pati nan sèvo a ki sekrete òmòn sa a. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a, map mande pou nou pataje l, envite zanmi vin abòne avèk chanèl la, babay tout moun, a la pwochèn.